Oh my God. Mèsi, Sentespri de Dye. Bann ipokrit. Bann ipokrit. Men nou menm lèzòm, kijan n fè ipokrit konsa? Kijan n fè nou plen ipokrizi konsa nan nou? Jou 25 desanm, oubyen m ka di tou 24 desanm, nou tout abiye nou, achte ab de Nwèl, limyè, manje plen, manje fè bèl fèt plen vant nou, bay kado, nou di n ap selebre nesans de Jezi. Nou di n ap selebre nesans de Jezi. Epi apre sa, apre 24 fin pase, 25 fin pase, nou vire do bay Jezi sa. Nou pa bay Jezi sa regle yon merd pou nou. Ipokrit. Lèzòm, kilè w ap sispann fè ipokrizi? Kilè w ap dakò vre pou kite imoralite, pou kite sèvi zidòl dèyè? Bondye ri nou wi. Kote Bondye chita sou twòn li an, li ri nou. Li ri nou. Si e pat Jezi, si e pat gras Jezi sa. Si e pat Jezi sa ki t ap entèsede pou nou vre maten, midi e swa, se bagay pou Bondye ta chavire latè. Li pete fyèl nou tout. Kòmanse sou nou menm pèp ayisyen, apre sa la pase pran lòt nasyon yo. Oh, oubyen tou m ka di kòmanse sou Izrayèl. Apre sa la pase pran lòt nasyon yo. Pawòl sa nan lespri m. M pa ka pa di l. Malè a mwen si m pa ba w verite a. Sa fè 2 semèn depi nan mwa novanm Senyè a ap mete pawòl sa yo nan kè m. Senyè a ap bouyi, ap kimen pawòl sa yo nan nanm mwen. Nou ipokrit twòp. Mete rad sou nou, achte kado. Nou antre nan sèvi zidòl. Nou antre nan kilti, nou antre nan relijyon. Nou pèdi chemen an. Yo fè n konprann ke n ap selebre nesans de Jezi. Nesans de Jezi. Men nou pa bay lanmò Jezi regle anyen pou nou. Nou pa bay sakrifis ke l te fè a regle anyen pou nou. Epi tou nou di n ap selebre nesans li. Manti. E kòb nou t ap fè avèk bagay sa a? Jezi a lwen kè nou. Jezi a lwen reyalite nou. Ban m ba w yon kout istwa de sa m ap esplike w la. Fanmi m pral ta pral selebre, I mean ap selebre Christmas. E mwen menm tou, pou m ba w verite, m te yon moun ki renmen fèt sa anpil. M renmen l, m te renmen l, m p ap ba w manti. M te rejwenn mwen ladan l. Bèl limyè, kado, m renmen jan l mennen moun ansanm. Sitou moun nan ap achte kado ba ou, se te yon bèl epòk. N ap fete Nwèl. Kon bagay ki pase m ane sa. Bondye reveye nanm mwen. Bondye reveye lespri m. Gon grenn pawòl li te di m ki te choke m. M pa t vle kwè l. Men m pa t gen lechwa ke kwè l. Jan mwen sot di a, si m raple m byen li pase nan mwa novanm. Sentespri di m, Loudmi, fèt Krismas ou wè y ap fete a, li pa gen anyen non pou l wè avè m. M rayi fèt sa. M pa t vle kwè lè Bondye te di m sa. E se kounye a m ap vin konprann poukisa m pa t vle kwè l. Paske mwen menm m te ladan l tou. Mwen menm m t ap fete l tou. Mwen menm m t ap banboche ladan l tou. Men m te fè yon priyè sensè. M te di, Bondye, m pa ka ba w manti. M te renmen l. E m te konn selebre l. Si vrèman vre w pa vle m selebre l, retire dezi a nan mwen. Retire dezi a. Fè m pa renmen l ankò. Epi vwala ke fanmi m ki pral selebre Christmas, epi y ap planifye pou yo fè yon fèt. Epi m vle patisipe. Epi Sentespri repwoche m. Li di m sonje sa m te di w. Sonje ki mesaj m te ba w. M pa t gen lechwa ke pa patisipe nan envitasyon sa. M te rejte l. M te rejte l avèk fòs ke Bondye te ban m nan, avèk konviksyon ke Sentespri te ban m nan. M te di non, m p ap patisipe. Se vre m te konn selebre l. Se vre m te renmen l. Men, fò m obeyi a la vwa de Dye. Fò m antre tout bon vre nan verite a. Si m di m se kretyen, si m di m se sèvant de Dye. Èske w konnen, wè lè w vle yon chanjman, se ou k pou batay pou li. Menm si ke sa parèt difisil, fòk ou gen detèminasyon pou chanje. Fòk ou gen detèminasyon pou abandone yon bagay ke w pa vle. M te sensè ak tèt, a tèt mwen. M te di, Senyè, m pa kache di w, m te renmen fèt lan anpil. M te konn patisipe ladan l. Men si ke vre se verite a, ban m anvi. Retire anvi an nan mwen. Retire lemwa yo, dezi m te konn genyen yo. E sensèman, by the grace of God, that desire is dead. Se vre, ann sensè a tèt nou. Lè w soti deyò a, ou wè ab de Nwèl yo, ou wè limyè, ou wè sapen, zye nou ban nou ke yo bèl. Sa se vre. Men gon verite ki kache. Yon verite ke nou pa konnen, anpil nan nou pa konnen. The true meaning of Christmas. M te konn tande moun pale de li. Men m potko, kòm lè a potko rive tou, m ka di sa. M potko vle aksepte. But now it is the time. It is the time. Si ke ou kapab tonbe sou videyo sa, ou tande l jiska lafen. Zanmi m, frè m, sè m, ou sipoze konn verite sa. M sonje m te wè yon videyo sou TikTok. Apre ke Sentespri te fin konvenk mwen de sa. Kote ke m te wè yo te di Santa is Satan. Santa se Satan. M pa vle fè videyo a pi long. Men m swete ke lespri w ouvè pou w konprann sa Sentespri voye di w. Li p ap fasil pou w abandone. Li p ap fasil pou w kite sa vre. Men mwen si e sèten, si ke ou kite lespri w ouvè, si ke ou di w se kretyen, ou se moun pa Bondye, w ap dakò pou l chanje w. W ap dakò a tout verite ke l va ba ou, ke l va revele ba ou. Bondye beni w.